fi, ou pran rad pou al nan sware, ou mete l w al legliz nan dimanch maten. Sa k pase? Nou pa konn tout bagay bò isit la. Nou sot dakò sou sa. Ban m montre nou kèk ti bagay byen senp ke m fè pèsonèlman, si yo envite m yon kote pou m ka konnen ki rad pou m mete. Paske lè w pa konn ki rad pou w mete, ou ka parèt jennen. Premye sa m fè, m chèche konn definisyon sa w envite m nan. Dizon ke w envite m nan yon gala. M chèche definisyon gala. Kisa yon gala ye? Ann ale. Grande fête officielle, une soirée de gala, cérémonie, réception, tout bagay sa yo. Se sa yon gala vle di. Sa m fè, m al sou ti app sa. M twouve ke ti app sa se manman lavi li ye pou mwen menm. Ti app sa, m pa negosye l. Paske tout sa m bezwen, tout enspirasyon m bezwen, m ale m tape, tap, tap. App sa se Pinterest. Manman penmba. M renmen plis espesifik nan sa m ap fè a. M ap tape pou fanm wòb. Donk yo ban nou yon seri de bèl modèl ti rad la ki seksi, trè klasik. Èske se gala, se travay ou k ap fè l oubyen se zanmi w? M ale nan modèl rad la, m seleksyone ki stil rad ke m wè mwen renmen k ap fè kò m byen, ki ale avèk mòfoloji m, m ap santi m alèz ladan l. Epi m al chèche. Ka fè screenshot rad la epi w jis upload li sou sit la. Si yo pa gen modèl sa w bezwen, ou ka jwenn modèl ki sanble avè l. Donk vwala, se konsa mwen menm mwen fè lè yo envite m yon kote. Paske m pa konn tout bagay. Donk m panse ke ti videyo sa t ap ede nou tou pou nou plizoumwen konnen. Si yo envite w nan yon bagay, premye sa w fè, chèche konn kisa li an, swa w ale sou Pinterest, k ap ba w enspirasyon ki stil modèl rad ke w kapab mete pou okazyon an. Apre sa, ou chèche rad ou, ou achte l, baton chokola. Byen si, ou konnen ke koulè la kounye a pral jwe an kont, ki koulè w ap mete, ki koulè ki ale avèk po w, maryaj w ap fè, ki peny w ap pran. Fè m konnen nan kòmantè yo ki trik ou menm ou itilize pou w kapab konnen ki rad pou w mete ki adapte ak tèl okazyon lè yo envite w yon kote. Mèsi paske w te ban m chans rantre lakay ou, n ap wè nan yon lòt ti videyo konsa ankò. Bye bye!